Koz m ka di nan mwen menm ke m a la rechèch yon moun pou m fè vi m. Ede w chèche? Non. Si m te bezwen moun ede m chache, m panse m gen ase kouraj pou m te chache pou kò m. Enben, ou a la rechèch moun ou, e pa mwen menm pou vin di sa non. E pa pou sa nou te vin la. Vrèman, se pa pou sa n te vin la, men m panse nan mwen menm ke si m ale lakay mwen, ke m pa di w ke m renmen w, m santi se pi gwo mal ke m t ap fè tèt mwen. Sa w fè? Èske li enposib si m renmen w pou m pa di w sa? Ou renmen m? Wi. Kòman renmen sa ye? M panse se yon pleyonas kanmenm m ap fè. Kòman w vle m di m sa ankò? M panse se pou bagay Johnny ansanm avèk Emerson ou te mennen m la. Wi, se pou sa, men. Donk m pa t panse se bagay renmen ou. Wi, se pou sa. Ke m ka di w nan mwen menm, m te envite w la. M pa t ka pase dirèk pou m envite w la, koz nou pa gen yon amitye vrèman. Men, m panse. Talè. M panse se yon moun serye w te ye wi, franchman. M wè Emerson vini lakay la ansanm avè w, l ap di konsa se frè l, se sesi, se sela. Mwen menm, m te akeyi w tankou moun, se rezon sa ki fè tou, ki fè lè ou te di m ann sòti an, m te chwazi pou m vin, pou m sòti ansanm avè w. Mwen, m panse se bagay Emerson ansanm avèk Jenny w t ap vin pale m. Kounye a w ap vin di m ou renmen m. Ou poko konn kiyès ou renmen an tande cheri. Ou poko konn kiyès. Men ban m di w, èske gen yon rezon pou di m ou panse se yon moun mwen te ye konsa? Non, m panse se yon moun ou te ye. Ou pa serye menm non monchè. Oh oh. Ok. M ka di nan mwen menm si se rezon sa ki koz mwen pa moun devan w, m ap toujou pa moun paske kèlkeswa kondisyon, santiman m p ap janm chanje pou ou. M ap toujou ka di w m renmen w. Ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm ou wè la a? M pa janm nan tenten a moun. E sa k fè m te konn pale avè w, se paske m wè Emerson te vini lakay lan, li te di se frè li ye. Se sa k fè m te pale avè w. Men pa gen anyen pou ke m pa frè Emerson. Pa fè m bagay sa. M pa bezwen konnen si w frè Emerson ou pa, ou wè lè w wè m nan lari, fè kòmsi w pa wè m. Lè w wè Emerson pral lakay la, rann mwen sèvis. Pa met yo lakay la pou mwen. Silvouplè, si w pa vle m fè w desepsyon. Enpav. Monchè frè m, jodi a m rele w la menn pou nou pale yon bagay ki vrèman enpòtan e yon bagay k ap bon pou nou. Ou konnen, lè w nan yon relasyon, ou p ap depanse, gen de lòd ou pa ka pase. Sa vle di. Kot sitiyasyon sa? Ki finans kòman? Wi, e sa menm. Menm si moun nan ap fè yon bagay, gen de bagay ou pa ka tankou. Entèdi moun nan fè. E sa menm. Ou konnen ou menm ou se yon nèg, ou toujou nan lari a, paske mwen m te ka di w m pa sòti, bon, si m fè yon ti sòti, se sèl kote w avèk mennaj mwen an, bagay sa paske ou konnen nèg pa twò gen rad bagay sa yo efò k ap fèt. Ou oblije mawon. Men m sispèk. Ou konnen manzè deja se yon bèl moun li ye bagay sa yo l anfòm. Ka toujou gen lòt nèg ki anvi posede l. E sa se yon bagay ki toujou ban m pwoblèm tou. Sitou aprè manzè fin konn verite yo. M pa vle manzè al ouvri kou pou l lage m. Jis se kòmsi m te ka di w, ou pral jwe wòl dcpj pou frè w. Yo! Paske, m kapab di se ou menm ki toujou la frè m. Se ou sèl m genyen e se ou sèl ki prè veye bagay yo tou. Sitou ou konn pwoblèm sè manzè ap poze. Jis m vle pou w bay manzè kontwòl pou mwen. Si tout fwa ou ta kwaze l nan lari ap pale a yon nèg, so m panse ou ka vin di m sa. Se pa paske ou pral wap pral vin di m sa ou panse m pral fè gè ansanm avè l non. Men gen de bagay m anvi konnen. Paske jan manzè demontre l renmen m nan, m pa kwè. Yo, pafwa moun nan demontre w lavwa a 100 pousan. Men. Pwofon, se pa sa. Ebyen, e sa menm, sitou l vin konn tout verite sa yo, m panse sa ka poze pwoblèm. Se youn nan bagay m di fò m rele w, fò m pale ansanm avè w. Pou n gade kòman n ka jere sa, bro. Oh, Jenny. Alma. Kòman w ye? Anfòm. Kòman w ye? Sa vle di mwen ka vle? Kote w prale avè m la? Bon, m gen anpil bagay pou m di w jodi a. Men nou ka kanpe la pou nou pale. Pa gen pwoblèm, n ap pale. Enben oke. Men aprè, kijan w ye, w anfòm? Anfòm wi, ou menm ou anfòm? Bon, m anfòm, mwen byen, men sèlman ou menm ki pral di m èske m ap byen aprè. Sa vle di ou pa janm ba yon bagay ou anvi di moun menm? Toutotan m gen yon bon santiman pou ou, m ap toujou gen bagay pou m di w. Depi m pral kwaze avèk Alma, m toujou mete nan tèt mwen ke m pral fè yon nòt deta. Paske w toujou kanpe m sou kou. Ou vle di m pa renmen w ankò? Jiskaprezan m pa di sa non. Men m di ou toujou kanpe m sou mwen. Petèt ou wè m kounya depi m ap pase ou wè m ankò ou fò kanpe m pou di m yon bagay. M pap janm bouke wè w Dieu non. Wè jodi a la, yon sèl bagay nou ye. Men avan, jodi a ki dat? Jodi a 3 novanm. Ok, jodi a 3 novanm. Jodi a fè egzakteman 3 mwa. Depi ke m te di w ke m renmen w, 3 mwa sa a, m santi m bouke. 3 mwa twòp. Sa vle di m te sipoze renmen avè w deja? Bon, se pa sa m di, men kanmenm se sa m di. Ou serye? Wi. Ban m di w yon bagay. Vrèman vre, m remake w bouke. E ou se sèl moun ki gen anpil pasyans. M felisite w pou sa tou. Mèsi pou felisitasyon an, men se pa sa m vle. Ok. M renmen w. Se pou renmen m renmen w anpil paske m abitye ansanm avè w, m swiv ou anpil tou. Jodi a m vle di w m renmen w. Mèsi. Men nou pap ka ansanm. Koz m gen mennaj, m pap ka ansanm avè w. Se pa renmen m pa renmen w. Men moun ki nan vi m nan, li okipe tout espas ki vid. Bon, si. M pa wè a ki kè m pral twonpe w. M konnen se vre ou pap janm vle twonpe m, men e mwen menm k ap vle twonpe m. M vle w mete yon fen nan sa, mete yon fen nan sa. Paske m pa vle fè w soufri mwen menm. W ap dakò pou m gen mennaj. Non men sa w ap fè a la kijan l ye? Se paske m vle retire w nan soufrans k ap fè m chwazi di w sa jodi a. Ah, ou oblije, ou oblije pa tande m, ou oblije. Se pa paske m p ap tande w. M jis pote yon solisyon. Bon, solisyon sa ka bon pou ou men pa pou mwen l bon. Men l ap oblije bon pou ou paske m pa oblije kite w met nan tèt ou m pral renmen ansanm avè w epitou se pa janm sa. M santi tout sa w fè yo la yon fason pou m ka depase l. Men malerezman, m p ap janm depase ankò. Dezole si m di sa, men m di w m ba w reyalite a. Epi se nan avantaj ou m ye. Li pa vrè pou ou. M nan avantaj ou. Se paske m renmen w ki fè m chwazi di w sa. Ou wè si m pa t renmen w. Si w te renmen m, ou t ap fè sa k bon pou mwen ansanm avè w la. Ban m di w yon bagay. Ou wè, èske w ap dakò ou gen yon mennaj ou pou l twonpe w avèk yon lòt gason? M pa t ap janm dakò sa. Epi? Fuck. Shit. Sa misye ap di avèk Johnny la mesye? Gen fanm Wilky si tèlman renmen menn. Epi e pa de pwoblèm misye ap konfwonte nan relasyon l menn epi misye kanpe la menn ap bay tifi a pawòl menn. Mwen menm fòk m met fren nan bagay sa. M ap fè kòmsi m ale, aprè sa m ap retounen, m ap veye lè misye ap prale epi pou m rankontre a misye pou m kanpe bagay sa. Shit. M konn sa m pral fè. Bon, èske le fè ke ou gen mennaj, sa ka anpeche menm santiman m gen pou ou a pa la ankò? Ban m di w yon bagay. Li pa ka anpeche w renmen m, men l ka anpeche nou viv. Konprann sa m di w la byen. Mete w nan plas mennaj mwen oubyen mete w nan plas mwen. Kòm m konnen nou menm gason, l ap toujou difisil menm ke m ta jwenn yon fi renmen nou, nou pa renmen l pou nou di nou p ap dakò. Mwen menm se pa renmen m pa renmen l. Men m jis vle w viv alèz. M vle viv alèz tou. Epi m vle moun ki nan vi m lan ere tou. W ap tande m? Ya, m ap tande w. Ou panse si m te kapab, m t ap toujou la toujou? Si m te ka ba w vag, si m te ka sispann renmen w, m t ap toujou la toujou? M pa di w ban m vag. Ou ka pa ban m vag, men jis rete, fon rete sou sa. M pa vle w pwolonje sou li ankò. Jenny, dezole. M p ap kapab. M p ap kapab. Se vre m vle fè w plezi, m vle rann ou erez, byen, men mwen menm m p ap kapab. Santiman twòp, li twò fò. M pa ka goumen kont sa ankò. Franchman, m prèske pa jwenn sa pou m di w non. Apre sa m sot di w la, w still ap kontinye konsa pou m di w. Bon, mèsi le fè ke ou te aksepte tande m, men franchman, jan m te di w avan, ou te gentan konnen m pral pase yon move moman. Men m te reziye m kanmenm pou m te di w yon lòt fwa m renmen w anpil. Ebyen ok, m p ap ka ret ankò. Yo, ou frape menn. Eskize, sa pa t nan entansyon. M sot wè yon bagay talè a, m vle w di m se pa vre. Ou pa ka ban m yon ti sa w wè a sa l ye. Ou konn sa m sot wè a? Sa w sot wè? Men èske m ka poze w yon kesyon? Tande w. Ok, ou rekonèt Diony? Moun ou t ap pale avè l la. Wi. Sa w t ap di avè l? Gen kesyon ki san sans menn. Gen kesyon pa poze. Ou ta mande m poukisa m poze w kesyon an monchè. Ah monchè, men gen kesyon pa poze. Ebyen ok, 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 wi. M t ap pale avè l, ok, m t ap pale avè l, s on moun m ap pale avè l pou renmen. Sa toutafè nòmal. Li se fi, ou se gason, sa toutafè nòmal pou w pale avè l pou renmen. Paske gen bagay ou pa konnen. E sa k fè m. Ki bagay konsa? Ou wè rezon k fè m kanpe w la, se pou m ka pwoteje w. Non, si m byen konprann ou se yon pwotektè. M pa oblije pwotektè menn pou m pwoteje w menn. S on jèn menm jan avè m ou ye menn. Ok, ok. Kisa w vle di m menm? Ou wè Diony? Diony gen mennaj li k renmen l anpil. Mwen menm, mwen menm m pa renmen l mwen menm. M pa renmen l. M pa janm la avè w menn. M pa la avè w menn. Èske w santi nan kisa w ap ye si pa egzanp yon fwa mennaj li ta kontre ou menm k ap pale avè l, yon moun li renmen anpil? M fè bra pou misye wi. Sa w di ankò? M ap fè bra pou li wi. Shit!